31 91, alo, bonswa, byenvini nan emisyon Koze Legliz. Alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. Bonswa, sèvitè. Bonswa. Wi, n ap koute w, frè mwen. M ap tande w depi Pòtoprens. Alò, se yon kesyon m te gen m poze. Se nan Ebre 6, vèsè 6. Ebre chapitre 6. Wi, vèsè 6. Ebre chapitre 6, vèsè 6. Sa kesyon an ye? M ta renmen gen yon ti eksplikasyon de li, m ta renmen konnen èske de moun sa yo ke l pale la a, èske se moun ki te chite ki p ap ka retounen pou yo ta jwenn, sa vle di menm lè moun sa yo ta tounen nan levanjil, èske yo p ap sove? Ebre chapitre 6 vèsè 6, depi nan vèsè 4, 5 la, l ap pale de ceux-là qui ont goûté le Saint-Esprit, ceux-là qui ont été expérimenter les choses célestes. Te m li vèsè a non, vèsè 4. Il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté le don céleste, qui ont eu part au Saint-Esprit, qui ont goûté la bonne parole de Dieu et les puissances du siècle à venir, et qui sont tombés, soient encore renouvelés et amenés à la repentance, puisqu'ils crucifient pour leur part le Fils de Dieu et l'imposent à l'ignominie. Et bien sûr, nous devons être d'accord, et j'apprécie un grand théologien français, Jules Marcel Nicole, ki se yon gran kalvinis, ki kwè nan sove sove nèt, la doctrine de la sécurité éternelle du salut. Jules Marcel Nicole, tout en défendant sove sove nèt, la sécurité éternelle du salut, Jules Marcel Nicole gon deklarasyon l fè, misye di ce texte représente un fil à retordre pour nous autres calvinistes qui croyons de la sécurité éternelle du salut. Kisa misye di an bon kreyòl? Misye di se vre nou kwè nan sove sove nèt, men chak kou nou resevwa vèsè sa, n pa konn sa pou nou di. Nèg ki kwè nan sove sove nèt yo. Byen si, isi li pa pale de senp kwayan, li pa pale de senp konvèti, li pa pale de fèb dan lafwa, d'une personne immature, etc. Isi li kesyon de jan, de kretyen, de kretyèn, de sèvitè, de sèvant de Dye, d'òm de Dye, de fanm de Dye, ki ont eu d'expériences extraordinaires avec le Seigneur Jésus, e byen tou ki ont goûté le don céleste, qui ont eu part au Saint-Esprit, des gens une fois éclairés, qui ont goûté la bonne parole de Dieu et les puissances du siècle à venir. Donk, gon dimansyon espirityèl moun sa atenn. Bib la di li enposib pou moun sa tonbe pou l tounen ankò nan levanjil. Li enposib pou l tonbe, pou l tounen anndan levanjil. C'est la notion, la doctrine de l'approbation divine, comme nous disons, de la réprobation divine, la doctrine, écoutez, du rejet définitif par Dieu. Ici, il est question de certains gens, dépendamment de leur communion intime, de leur dimension extraordinaire avec Dieu, moun sa Bib la di, jou l kite levanjil, li pa ka tounen nan levanjil. Bien sûr, pour la Bible, il y a une grande différence ant tonbe e fo pa e bwonche. Anpil fwa, sa nou pral rele tonbe a, se bwonche l rele, a nou rele e tonbe a, se chite l rele. Men pa chite nan sans kite levanjil. Nou di yon moun ki chite, se yon moun ki fè yon fo pa, men l toujou nan wout la. On moun ki tonbe, on moun ki abandone levanjil, ki tonbe nan apostazi, se yon lòt bagay li ye pa rapò a yon moun ki fè yon fo pa. Lapot Pyè fè fo pa e devan sèvant lan. Lapot Pòl fè, lapot Pyè fè fo pa devan Pòl lè li a Banaba, lè li avèk Sila, avèk Jan ap manje avèk enkonvèti, avèk lòt, epi yo wè Pòl a Banabas fè kòmsi yo p ap manje. C'était de l'hypocrisie, c'était de la ruse. Frè Pòl di, m reprann misye sevèman. Frè Pòl a bwonche, frè Pòl kèlkepa li fè yon fo pa, men isi l pa tonbe. Bib la di gen yon dimansyon w atenn a Bondye, ou tonbe l enposib pou repanti. Se youn nan tèks ki montre sove sove nèt la, e koute menm sou beki l pa kanpe. Mèsi anpil zanmi oditè pou patisipasyon nan emisyon Koze Legliz la.